Bonjou Ayiti, bonjou Teknoloji Plis, kòman nou ye? Mwen kontan ansanm avèk nou jodi an pou n vin fè yon ti pale. Ou menm ki poko abòne, abòne, kouri abòne ansanm avèk nou. Nou se fòmatè pa ou, se Altidor Jutro. Ann ale! Jodi a nou pral fè yon ti pale de YouTube. Yon pakèt moun nan lari ap mande nou, kisa, kòman lajan ou fè lajan sou YouTube, èske nou fè lajan? Mwen, mesye banm di nou, ou wè lajan YouTube, se pa lajan ki pi dous ke sa. Menm si yon pakèt fòmatè, nèg k ap fè lajan yo pa janm di nou sa, men lè m te goute premye ti kòb YouTube mwen an, li te ede m, ah, m te kontan. Ok! Nou pral fè yon ti detay ansanm avèk nou kòman ke yon moun fè lajan sou YouTube. Jis Avan nou ale pi lwen, n ap fè yon ti pale ansanm avèk ou, n ap ba w kèk ti enfòmasyon de YouTube. Kisa k YouTube la? Kilè l te envante? Konbyen moun ki ap itilize YouTube pou moman sa la menm? Jis abòne, pataje videyo nou. YouTube te fè aparisyon li vè lane 14 fevriye 2005. M pa konn poukisa e 14 fevriye yo te chwazi YouTube, nèg YouTube yo te chwazi fè l, m pa konnen. Men se yon bèl platfòm li te kòmanse 14 fevriye 2005. Epi nan kèlke jou ki pral pase sou li, m pa konn ki ti bwat mèt k ap fèt, e Google ta pral achte l. Google t ap vin achte YouTube an 2006. Ok, nou konnen ke YouTube pa tankou tout platfòm yo. Se yon platfòm ke ou kapab pataje videyo, ou gade videyo. Men avèk yon pakèt moun ki sou platfòm nan, prèske 2 milya de pèsòn an 2020 an la, daprè statistik YouTube te bay, ki aktif, 2 milya de pèsòn ki aktif prèske chak mwa, and YouTube vin bay yon posiblite pou ke moun yo kapab fè lajan avèk platfòm li an. Men pou fè lajan avèk platfòm YouTube lan, li mande w de kritè, tankou 4000 è de vizyonaj, epi 1000 abòne. Jis sa yo se blag pou yon moun ta kapab fè li. Men ki kòman ou pral fè kòb sa, kòman ou pral fè tan de vizyonaj sa yo, kòman ke ou pral fè abòne yo. Jis se sa ke nou pral detaye ansanm avèk ou la menm. Pou fè 1000 abòne sou YouTube, li mande pou travay prèske chak jou. Ou dwe yon kreyatè. Chache yon bagay ki ale ansanm avèk ou. Pou le moman la, se nèg ki blag, k ap fè blag yo, e blagè yo, se nèg k ap fè mizik, se moun sa yo, moun k ap fè feyton yo, se moun sa yo, w ap wè tout moun kouri al abòne. Jis ou menm k ap bay enfòmasyon ke kontni w yo orijinal, yo bèl, yo rive sou moun. Jis, kisa, ou menm ou gen pou travay chak jou. Kwè nan sa w ap fè a. Se kwè, travay. W ap bezwen pou kreye yon chanèl. Kòman ou kreye yon chanèl YouTube? Ban m gade èske m te ka fè sa, ba nou ti enfòmasyon sa nan ti tan sa k rete a. Pou kreye yon chanèl YouTube, w ap bezwen kont Google. Depi w gen yon kont Google, depi w gen yon telefòn Android nan men w, ou ka telechaje Play Store sou li, ou ka kreye yon chanèl YouTube. Jis w ap bezwen antre nan Google ou a, ou ale nan paramèt la, ou ap wè ke y ap ba w posibilite pou w kreye chanèl YouTube pa w la. W ap kreye chanèl YouTube ou, epi w ap met non chanèl ou. Epi la menm ou pral kòmanse kapab lage de kontni. Depi w lage, upload de kontni, li prale sou chanèl ou dirèk. Jis sa se, e pou fè 4000 è de vizyonaj la. Jis byen fasil, se lage videyo chak jou, chak jou, chak jou. De kontni orijinal e moun ap renmen sa w lage a depi yo jwenn bon non sou yo, yo gen kontni orijinal y ap renmen epi w ap vin genyen nonb de vizyonaj wa. M panse ke m gen yon lòt videyo ke m pral prepare sou monetizasyon YouTube. Li pral baze sou dirèkteman sou monetizasyon YouTube. Abòne avèk nou, pataje videyo nou. Se te fòmatè pa w la, se Altidor Jetro.